yo retire nou nan listwa. Depi yo retire nou nan listwa, otomatikman, nou p ap konn kiyès nou ye. Depi n leve, tout sa k prezante nan Bib la, yo fè on fim yo ban nou l. E nan fim nan, yo met sèlman blan ladan l. Depi se nèg cheve siwo wouj sa, lè w ap priye ki nan tèt ou kòm Jezi, se li w mete nan mi lakay ou kòm Jezi, ou bezwen delivrans. Ki gade fim Noye, yo di nou Noye se te yon blan. Ou gade fim Adan e Èv, se blan. Ou gade fim Jezi, se blan. Yo retire nwa nan istwa. Moyiz se blan. Fim Samson se blan. Yo retire nwa nan istwa. The last gospel will preach by the black people. Jaden Edenn ke y ap montre nou an, se an Afrik li te ye. Puis l'Éternel Dieu planta un jardin en Puis l'Éternel planta un jardin en Éden. Du côté de l'Orient. Du côté de l'Orient. Où se trouve l'Orient? Dans l'Afrique centrale. E m pral eksplike w byen yon ansanm de flèv ke yo di ki te soti nan Edenn. Ou pral wè kote yo te ye. Un fleuve sortait d'Éden. Un fleuve sortait où? D'Éden. D'Éden. Pa. Pour arroser le jardin. Sa vle di, tout Edenn, anndan l gon jaden, e flèv yo soti menm ann Edenn pou yo awoze l. Et de là, il se divisait en quatre bras. Le nom du premier est Pishon. C'est celui qui entoure tout le pays de Havila, où se trouve l'or. Premye flèv la, li antoure peyi Avila. E peyi Avila, li gen anpil lò. L'or de ce pays est pur. On y trouve aussi bdellium. Bdellium. Et la pierre d'onyx. Fè rechèch, ou wè bedelyòm, yon ansanm de lò konsa, ou pa janm jwenn yo an Ewòp ni an Amerik. Si w jwenn yo, y al chèche yo. E sa k fè aktyèlman nan Kongo, lè Chinwa yo ap piye bedelyòm dans la terre de Congo. Si w li yon dokimantè ki rele La route de l'impossible sou YouTube, w ap wè kote yo montre w ke yo fè menm Afriken sa yo ap fouye tè a pou pran bedelyòm. Du second fleuve est Le nom du second fleuve est Guihon. C'est celui qui entoure tout le pays de Cush. Le pays de Cush. Qui était Cush? Cush était le fils de Cam. Et je vais vous montrer qui était Cam. Le nom du troisième est Hiddekel. Hiddekel oubyen Tigre. C'est celui qui coule à l'orient de la L'orient de la Syrie. La Syrie, c'est la Libye, c'est la Turquie. Genèse chapitre 10, yo konsidere l kòm le berceau des nations, la postérité de Noé. Les fils de Cham furent Cush, Mitsraïm, Puth et Canaan. Les trois fils de Noé, c'était Japhet, Sem et Cam. Japhet, se li menm sèlman ki te wouj. E se li ki te ale etabli dans l'Europe centrale. Sem et Japhet, yo te nwa. Pitit yo te bay nesans avèk yo a, ki peyi ke yo ye aktyèlman? Les fils de Cam. Les fils de Cam furent Cush. Fils de Cam se Cush. Nou sot li nan Jenèz 8, nou sot di w ke gen yon flèv ki rele Giyon ki antoure peyi de Kouch. E Kouch, se li menm aktyèlman ki Letyopi. Mitsrayim. Mitsrayim, c'est le nom de l'Égypte. Pout, c'est le nom de la Libye. Canaan, vous savez déjà, Canaan, Canaan. Cush engendra aussi Nimrod. C'est lui qui commença à être puissant sur la terre. Kouch anjandre yon pitit ki rele Nimwòd. Nèg sa tèlman pwisan, li menm pran le défi pou l defye Dye. Yon nwa. Gen moun ki gade move kote ki di Nimwòd te yon rebèl. Men Nimwòd est le premier architecte. Paske se li ki al konstwi le tour de Babel. E labib di si nou pa kanpe nèg sa yo, pa gen anyen ki ap ki ka anpeche yo fè sa y ap fè a. Nimwòd te pwisan. C'était un homme noir. Anpil moun di Kam, li modi, se nan li menm les Africains soti, men byeneme, Noye pa t modi Kam, Noye modi le fils de Cam ki rele Canaan. Nou pral eseye wè Abraham, le père d'Israël, ki kote l te sòti. Voici la postérité de Sem. Sem, âgé de 100 ans, engendra Arpachshad, 2 ans après le déluge. Nachor, âgé de 29 ans, engendra Térach. Qui était Térach? Térach était le père d'Abraham. Li soti nan desandan Sèm. Donk, Abraham était le fils de Térach. E Térach li soti Ur en Chaldée. Ni Sara, ni Abraham, yo soti menm kote. Or, Abraham est le père d'Israël, de multitude de nations. Les Israélites étaient des Noirs. Les Égyptiens étaient des Noirs. Le plus grand Africain dans la Bible s'appelle Moïse. Un Égyptien nous a délivrés de la main. Un Égyptien nous a délivrés. Mentnan, poukisa l di un Égyptien? Se paske l te wè l de koulè nwa. Job était un Africain. Mes entrailles bouillonnaient. Mes entrailles bouillonnent. Sans relâche. Sans relâche. Les jours de la calamité Les jours de calamité m'ont surpris. Je marche noirci. Je marche noirci. Job di m ap mache nwa paske m gen koulè nwa. Mais non par le soleil. Non pa solèy ki fè m nwa. Je suis devenu le frère des chacals, le compagnon des autruches. Ma peau noircit et tombe. Ma peau noircit. Epi non pa solèy ki fè m nwa. Paske gen diferans lòske yon blan nan solèy ak lòske yon nwa nan solèy. Lè yon blan nan solèy li fè l pi blanch. Lè yon nwa boule solèy li fè l nwè. Jòb di nou ka panse m nwa akoz de solèy, li di non, men po m li nwa. Apôtre Paul était noir. Au moment d'être introduit dans la forteresse, Paul dit au tribun, M'est-il permis de te dire quelque chose? Le tribun répondit, Tu sais le grec. Tu sais le grec. Tu n'es donc pas cet Égyptien qui s'est Èske w pa Ejipsyen k ap fè revòlt la? Kanpe la. Paul se te yon sitwayen, men lòske moun nan gade l, li di, Èske se pa ou ki Ejipsyen an? Imedyatman l di Ejipsyen, se paske l wè Paul de koulè nwa. Paske les Égyptiens étaient des Noirs, descendants de Cham, des Africains. E lòske nèg yo wè Paul, yo di, Èske se pa Ejipsyen sa? M pa ka wè yon blan kanpe devan w pou di Ayisyen. M pa bezwen pale de lenik etyopyen paske yo tou di l soti an Etyopi. Maintenant la grande question, est-ce que Jésus était noir? Daniel nan vizyon, li resevwa yon aparisyon du Seigneur. Li pral eksplike kòman l wè l. Levai les yeux. Je levai les yeux. Je regardai. Et voici, il y avait un homme vêtu de lin. Vêtu de lin. Et ayant sur les reins une ceinture d'or. Li gen yon senti dò. Kontinye. Son corps était comme de chrysolite. Son visage brillait comme l'éclair. Ses yeux étaient comme des flammes de feu. Ses bras et ses pieds ressemblaient à de l'airain poli. Nan vizyon an, lè w mete rad, kisa m plis wè? M wè vizaj, bwa, e si w pa met bagay pye, m ka wè pye. Jan nan vizyon an, li pral bay koulè men l avèk pye l. Li di nan vizyon an, pye l avèk bwa l, li kòm leren poli. Ale sou Google, klike leren poli. Leren poli se yon bwonz de koulè nwa. An nou li yon lòt tèks. Sa tête et ses cheveux étaient blancs. Sa tête et ses cheveux étaient blanches. Comme de la laine blanche. Nan vizyon an, mwen wè cheve l tankou lèn. Yo fè lèn avèk po mouton. E imedyatman ou wè lèn ou yon bagay ki krepi. Pou l dekri cheve l, li di l tankou koton. Sa vle di cheve l li pa t lis, jan w wè w ap met grèf yo. Men l te gen yon cheve afriken. Yon cheve grenn ki krepi. Lè moun nan gon bèl cheve natirèl wap gade l tankou lèn. Yo retire nou nan listwa. Yo ban nou yon fim avèk yon Jezi wouj, cheve long siwo. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Et j'aimerais dire à tous les Haïtiens qui m'écoutent maintenant, sispann konpòte nou kòm des Américains. Nous sommes pas des Américains. Nous sommes pas des Français. Si vous savez l'histoire, nous venons de l'Afrique. Lè yo vin kolonize nou, yo kite yon pakèt kilti pou nou. Jounen jodi a, si yon moun mete yon teni afriken, ou di l pa homme de Dieu. Yo kolonize panse w. E sa n ap pase la, se paske nou inyore orijin nou. Lontan, si w yon homme de Dieu, ou pa met vès, ou pa kretyen. Sa vle di, nou pa kolonize fizik mi ankò, men panse nou kolonize. Panse nou still kolonize. Men Bondye gon bagay l ap fè la. L ap chanje sistèm nan. Nou santi n ap konekte avèk Afrik ankò. Nou santi n ap konekte avèk sous nou ankò. Un peuple qui ignore sa culture, li inyore sous, li inyore fòs li. Yon istwa ki pa pwoteje, li fasil a efase. Nou pa gen moun k ap pwoteje istwa nou. Istwa nou prèske efase. A lekòl, pa gen istwa Dayiti ankò. Yo enkilke sistèm fransè, kanadyen. Nou pèdi kilti nou. Yo prezante nou yon Jezi wouj, yon Noye wouj. Lè n gade medam yo, yo ap dechire po nwa ke yo genyen an. Yo tèlman fini avèk nou, menm krèm yo pote pou n efase po nou. Paske n rive yon lè, nou pa fyè ke nou se Afriken. Nou pa fyè de koulè nwa ke n genyen. Cantique des cantiques, chapitre premier et verset 5. Je suis noire. Je suis noire. Mais je suis belle. Mais je suis belle.